This Labor Day weekend, Venus International Productions presents the Mangougous Haitian Labor Day Fest, where today's artists perform with the HMI's legends, featuring Klass performs with Dadou Pasquet. Also, Vayb will perform on the same stage with Cubano. DC perform with Georgie from Zin, and Keola will perform with Esnard Dumi. And Gabel perform live with Larose. Kai will rock the stage with Sweet Micky. Harmonik perform with Toto Necessite. T-Vice will share the stage with Top Vice own Robert Martino. This will be an historic event never seen before as we honor the legend. Sunday, September 1st at the Lakeside Theater inside the Eisenhower Park, where the fans get to vote for the best performers with a grand prize of $10,000. Admission just $40, $20 for kids, where kids are free before 4 p.m. For info, 718-257-5744 or log on to VenusInternationalProductions.com. We are Team Venus. We're different. Yo, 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 this is Sanders from Harmonik. W ap gade Konpa Magazine TV. Alright. E 5 djaz ke mwen renmen tande ou gade live, e se pa an okenn òd patikilye, m ka di T-Vice, e T-Vice se on djaz ke gen 100 moun, ke gen 1000 moun, ke gen 10 000 moun, 20 000 moun, y ap jwe menm jan, avèk menm enèji a, se de nèg ki ekstrèmeman pwofesyonèl, e djaz la nan li menm, se on djaz ki trè tight, se sa yo rele yon djaz ki, lè l ap jwe, w a di se yon blòk, chak fwa l tonbe, l tonbe an blòk. Ou wè, nèg yo solid anpil, e m vreman renmen sa, anpil enèji nan T-Vice. Answit, mwen ka pran Klass. Klass se yon djaz k ap jwe byen, e nèg yo fenk fete 7 an yo la avè nou, e se yon djaz ki gen anpil disiplin, e yo swiv yon lin, yo kenbe l, yo swiv li, yo pa fè plis, yo pa fè mwens, men yo bay anpil plezi, gen anpil melodi, se yon djaz ki trè dansan, e m adore Pozo, ok, sòti Pozo yo, solo Pozo yo, groove Pozo yo, m vreman renmen, misye se yon nèg ki melodik anpil, m renmen sa nan Klass. Answit m ka pran Nu Look, e Nu Look ankò se yon djaz ki gen anpil disiplin, yo jwe, you know, y ap jwe konpa dirèk, e m renmen ban dèyè Nu Look la, se yon ban dèyè ki bay anpil plezi, anpil. Se pa yon grenn nèg non, e se tou lè 3 nèg yo, ok, ke se Chachou, ke se Roro, ke se Alix, ok, nèg yo ap byen jwe, nèg yo ap byen jwe anpil, e m vreman sonje Norman jiska prezan, men sa pa anpeche e jeu d'ensemble nèg yo li la toujou, ou konprann. Answit, m ap mete djaz mwen, m ap mete Kai, e m panse ke nou se yon djaz ki jwe trè byen. E bon, se pa mwen menm sèlman, e nou wè l lè n ap gade live yo, lè n ap gade videyo yo, nou wè entèraksyon piblik la gen avè nou. M panse ke nou se yon djaz ki gen anpil, anpil animasyon vizavi a Richard, jan misye ye, misye se yon nèg ki toujou ap sote, misye toujou ap ponpe. Ou konprann? M pa kwè gen anpil nèg frontman ki fè sa. Ou konprann? Donk ki vin fòs misye, e ki vin fò, youn nan fòs djaz la tou, epi lòt fòs djaz la tou, m ka di ke se lin harmonik la, e ki se JP, mwen menm avèk e Jeff la. E ke w vle ke w pa vle, lè se zafè groove, solo, kèlkeswa sa l ye a, nou tèlman gen nou e nou jwe pou lòt djaz, ou konprann? Donk, sa vle di pa manke sa e nan kay la. M panse ke an overall nou se yon djaz ki ase konplè e li pa t ap ka pa nan lis sa. E apre, an dènye pozisyon, m ap bay, m ap mete Vibe. Vibe se yon djaz ki jwe byen anpil. E nèg yo gen anpil disiplin. E m panse ke tout moun konnen ke youn nan pwen fò nèg yo, se Shedly. Pa bliye, anvan ke Shedly te nan lari a, li te nan kay la. Donk, mwen jwe avè l, mwen konprann kijan misye jwe, mwen konprann kijan misye dirije yon ban dèyè. Ou konprann, li vrèman fasil pou jwe avèk Shedly. Paske misye tèlman tight, misye tèlman bon, misye ka fè nenpòt ki djaz sonnen tight. Ou konprann? E donk, m panse ke nèg yo jwe ekstrèmeman byen e m panse ke sa se youn nan pi gwo pwen fò nèg yo.